Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Pa m se Guital Merceda, nou la nan Gillette Stadium, kote nou vin asiste avèk yon food tasting, paske yon evènman ki pral fèt le 9 me k ap vini la. E nou gen youn nan òganizatè yo ki avèk nou, ki pral ba nou an lon e an laj kòman sa pral ye, e kòman ou ka patisipe nan event parèy, e kisa ou kapab atann lòske ou vin nan event sa a. Bonswa Ruth, kòman ou ye? Bonswa, mwen byen. Ok. Wi. Wi. That's good. That's good. All right, so we're here tonight to test the food, you know, because really that the event that we're gonna have in May 9th. Wi. So tell us a little bit about that event that you guys are preparing right now. So, nou ap travay avèk New England Revolution pou nou ka gon on match la, pou kominote ayisyen ka vin vizite, pa non sèlman vizite, men vin selebre. So, selebrasyon sa ap gen rara band, l ap gen folklore music, n ap gen moun k ap chante, ap danse. Lè nou fin selebre ansanm, nou pral anndan ansanm pou nou al achte, pou nou gade match la. Lè w vin anndan, nou travay avèk yo pou yo ka gen ji ayisyen la, pou yo ka gen Prestige, lè fini pou yo gen manje ayisyen. So, aswè a, nou te vle tout moun ki nan kominote a ka fè travay la, pou yo ka goutize ki jan tout bagay ap ye pou match la. So, e sa n ap fè jodi a. Ok, trè byen. Alò, nou kwè nou sot teste food la, right? Wi. Kòman sa ye? Èske bay flavor ayisyen vrèman? So, sa yo te di a, gon moun ki travay nan kitchen nan ki ayisyen. So, yo konprann manje ayisyen. So, pou nou menm, manje a pa t mal, m te renmen l. Bannann nan te fri bon, vyann nan te gen sèl. So, pou mwen, li pa t mal, li pa t mal menm. Ok. Nou konnen ap gen 9 me. Wi. E pi, an plis, ap gen lòt event ankò. Lòt event lan, se ap fèt nan Dezyèm. Nan Red Sox. Nan Red Sox. Yes. So, kòman sa ap ye? Èske ap gen menm bagay lan tout aktivite? Èske ap gen food tasting tou? Wi. Oubyen se So, match, so, yo pa menm selebrasyon yo ye. Sa n ap fè la avèk New England Revolution an, n ap selebre for about 2 hours. Sa n ap fè nan the 22nd of May, it's only for 1 hour. So that's one of the difference. On lòt bagay ki diferan, for the Revolution, we're gonna give you a scarf that comes with your ticket, but for the 22nd, you actually get a jersey. Jersey, okay. Yes, but both of them, the theme of it is Dessalines. And rezon ane sa, nou ap di tout, n ap di timoun Dessalines vin fete, pou nou menm kote peyi a ye kounya, nou vle tout moun ki ayisyen pou nou konprann ki jan enpòtan li ye pou nou kontinye travay ansanm, nou toujou rete nan kominote a, nou kontinye ap selebre kilti a. Trè byen. Konbyen kòb tikè pou 9 me a? Konbyen kòb tikè a? E kòman moun yo kapab achte l? So it's about $62 and some change for the 9th of May. And you can find the tickets on HaitianCultureNight.com. Ok. E nou konnen game sa yo vann tikè nan Ticketmaster tou. Yes. Si yon moun achte tikè sa nan Ticketmaster, èske l ap jwenn scarf la oubyen fò l achte dirèkteman sou website nou an? So you want to directly buy it from the website. Si w achte tikè a on their website directly, ou p ap jwenn scarf la. Ok. So, si w vle tout package la, pou gen fèt la, pou gen scarf la, pou selebre avèk kominote a, fò w achte tikè a on HaitianCultureNight.com. Okay, you know, on the Haitian Culture Night, you guys are like 2 hours prelude, right? 2 hours you're gonna go out, you're gonna be outside. Yes. With the band. Yes. Et cetera. So at what time exactly that you guys gonna start? So we're gonna start at 5 o'clock, and we're gonna have programming running until about 7:15. 7:15. Yes. Okay. So it's gonna be a very big celebration for the Haitian community. And sa, rezon sa trè enpòtan, nou konnen ane sa, the World Cup is here. So the event for the 9th, the reason it's also important is a lot of Haitians, we're not gonna be able to go to the World Cup. So you're not gonna have the opportunity to celebrate with the community. But if you come on May the 9th, you will be in the same stadium that the World Cup is going to be playing in. And the biggest difference is you're gonna be with your community. It's gonna be a whole lot more of us. There's not gonna be as many of us here on the 13th of June, but there's gonna be a lot of us here on the 9th. Let me ask you this real quick. So, who come with this idea to put that together, Haitian Culture Night, you know, to bring the community together? Yes. And I feel like it's a good activity. So I would like to know, so how you come So out with this initially, there was a Haitian, this started about 2 years ago. There was a Haitian that worked near Fenway, and they saw that Red Sox was hosting different culture nights, but they didn't have one for the Haitian community. Okay. So she reached out to Ruthzee, our counselor, shout out, who's here, and they were able to organize, and her office was able to organize the first one for the Red. Red Sox. And so for me, as we did the second year, the committee had formed formally. The committee is nothing but Haitian businesses that have come together to give their time to host it. And so we did the first year. The second year, it did really well. We had over almost 2,000 people who showed up. Wow. 2000 Ayisyen vini nan, 2000 Ayisyen vini pou y al gade on baseball. Now, nou tout konnen Ayisyen pa gade baseball. Yep. Men, Yeah, for sure. nou renmen football. So, pou nou menm, e poukisa nou mete tèt nou ansanm, nou di fò nou fè yon match la. Fò nou fè yon relasyon avèk New England Revolution. And we're really hoping that nou te gen 2000 al nan Red Sox, nou ta vle nou ta wè 3000 vin la, 'cause nou konnen sa se game nou, sa se match nou. Nice. Ok, pou tout moun k ap gade, ki nan kominote a, k ap gade vizyon, ki poko janm patisipe nan, depi lè nou pran inisyativ sa. Se ki mesaj ke n ap kite pou yo, men ki mesaj de motivasyon n ap kite pou yo, pou fè ke ane sa pou yo prezan nan Haitian Culture Night? Pou mwen menm, motivasyon m ta di, si w gen fanmi, si w gen zanmi, ou vle selebre nan kominote a, vini nan match la. Si w vle manje manje ayisyen avèk kominote, vini nan match la. Si w vle wè on match football, vini nan match la. L ap on bon reyinyon avèk kominote a. Ok, so, thank you for your time.